mache pi rapid. Ou konnen m pa santi m. Sa w genyen? M pa santi m twò byen, m pa santi tèt mwen. Manje maten an? M te manje, wi. Ou konnen. Oh, eskize m, eskize m. M pral pale avè l la. Julie. Men mwen, mesye. Le pli souvan m toujou wè w nan toujou, toujou ap fè plezi. Men poukisa? Wi, Julie, m toujou renmen w. Ok. Pa gen pwoblèm. E Julie, Julie. Chérie. Ok, byen. Ok. Bonsoir. Ça va? Ah, ça ne va pas. M pa santi m byen rapid. M pa konn sa m genyen, men m pa santi m byen ditou non. Ou te manje maten an? M te manje, m te manje avan. Manmi te fè manje pou mwen. Bon, ou pa vle manje, epi gade sa k fè sa non. M te manje, m pa t manje anpil men m te manje kanmenm. Enben ok, ban m anndan an. Ok, m la. Julie? Woy! Bondye! Julie! Chérie! Wi, wi, wi! Chérie! Wi, wi, chéri, wi, chéri! Julie k tonbe la wi, chéri! Wi, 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 sa pitit mwen gen, Jezi! Julie! Julie! Li pa byen, chéri! Julie, sa pitit mwen gen, kisa l genyen? Li pa byen, chéri! Lè l sot lekòl la, kòman w te wè l? Li di m li pa byen, chéri! M fè kisa m fè kot telefòn mwen, kot telefòn mwen? Woy! Woy cheri, cheri, di m kisa pou m fè non papi, di m kisa pou m fè? Kalme w, kalme w cheri, m ap rele doktè an ki abite pi ba a. Kalme w cheri, cheri kalme w. Vwazin, pote m sekou! Vwazin! Vwazin, kote yo, kote yo, kote yo, kote vwazin yo? Kote vwazin yo vin pote m sekou? Woy, m pa konnen talè a vin sot lekòl, m pa konnen mesye m rele m li di m konsa l wè l atè a la, m pa konnen. Ah, m te wè sa pou li. M te wè sa pou li. Piga e nan mari moun yo pran l non. Kisa w pèmèt ou di la? Ah, m te wè sa pou li. Dòk Richard, fòk ou fè yon fason pou rive sou mwen lakay la, m bezwen w kounya. Julie k tonbe la, m pa konn sa l ye. Silvouplè, silvouplè. Ok, m ap tann ou. Ok, m ap tann ou, m ap tann ou. Sa l di, kisa doktè a di cheri? L ap vini, l ap vini cheri, pa bezwen enkyete w, l ap vini. L ap vini. Cheri, pa bezwen enkyete w. Julie, pitit fi m nan. Woy! O Bondye woy! Cheri, kalme w cheri. Pitit fi m nan wi. Kalme w cheri, kalme w. O sa l jwenn pitit mwen an Bondye, Bondye, Bondye. Kote doktè a dat sa Bondye woy! Sot vin dòk lan, vini. Vini, vini, cheri, endispoze la, m pa konn sa l ye la. Li pa manje? Ou te konn yon bagay avan, lè m te ba l kòb, se jèn. De nos jours la jenès yo pa vle manje. Cheri kalme w, cheri, cheri kalme w. Cheri kalme w. Cheri gade m. Gade m. Julie, Julie pa twò grav ok. Kalme w ok cheri. Kalme w ok. Julie pa twò grav ok. Ou pa konfime si Julie manje, pa vre? Bon, maten an m te ba l yon bagay, bon, nou ba yo pa manje, li te goute, li kite rès la sou tab la. M pa konnen m te ba l kòb, m pa konn si l manje nan lekòl la. N ap fè yon ti soulve. N ap fè yon ti soulve? Non, n ap fè yon ti soulve kòsaj la, jis pou n kapab mennen. Ok, ok. Pitit mwen an. Oh, oh Bondye. Oh Bondye. Oh, Julie. Chérie. Ti souf mwen ap koupe. Oh. Souf mwen ap koupe. Chérie, chérie. Chérie, kalme w, chérie. Chérie, m di w kalme w, chérie, kalme w, ok? Bebe. Wi, papi, oh chéri, pitit mwen an. Wi, n ap revini, ok? Ou mèt kalme w, ok, chérie? Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Atravè sa ke nou jwenn la, nou ka remake ke li gen an plis ke tansyon nòmal. Tansyon nòmal. Sètadi ke Julie ta sipoze fè dè egzamen. Julie ap gen de egzamen li fè. W ap bay Julie fè yon egzamen yo rele emogram, ki kapab fè n konnen ke èske Julie pa anemi, paske di Julie pa p manje. Fò n konfime de sa dabò. E answit w ap ba l fè yon ECG tou, pou n konnen kijan kè a ye dabò, paske ou pa janm konnen. Wi. Li enpòtan pou fè sa. Wi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Wi. Dòktè, m leve l. Mèsi Jezi. Mesye dam, yo bezwen di la. Julie pa bay yon aparans ki grav. Men sa ke n bezwen, se egzamen k ap konfime n dabò kisa Julie genyen. Men sa w gen pou fè, ou gen pou ba l manje, fè l manje. Menm lè l pa ta vle, fòse l manje paske se egzamen k ap konfime kisa ke l genyen, men ba l manje, fè l bwè, epi tou konsa konsa m panse ke n ap va detèmine kisa pou fè. Ok. Men li pa manje l pa jwenn, li pa vle manje. Se konsa l ye. Nou konnen sa se yon bagay ki egziste de nos jours, yon pakèt jèn fi pou kase vant bagay, defwa konn oblije manje a. Sa vle di nou konnen ke, men sa ou menm paran tou dwe siveye a sa tou. Paske Julie, aparans ke l ba nou an lanmou ki pa twò byen, men se egzamen k ap konfime nou. Men se trè enpòtan, fè l fè egzamen yo, epi tou w ap rele m, epi tou n ap fè swivi a. Ok, m ap pase nan klinik ou an dè lendi. Anben ok. Ok, dè lendi m ap pase nan klinik ou an. Ok, ok, dakò. W ap la? M ap la. Mèsi anpil wi. Ok, dakò. Alo? Elia? Oh, kijan w ye la? Pitit, hey, si w konn sa k sot pase m la. Julie, pitit ki al lekòl maten an byen pwòp. Talè a etan m fon ti kouche anndan m ap fon ti repoze, se tande m tande mari m rele m li di m men Julie tonbe. Wi, wi, li te rele doktè a, doktè a sot vini sak nan klinik lan ba. Wi, li konsilte epi ban m medikaman m gen egzamen pou m fè. An, ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Ok sista, m ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil sè. Ok, m ap tann ou. Vin kounye pou kounye a wi. Paske se manman w yo konn doulè manman. Dakò, m ap tann ou. Sa pitit ou a genyen? Pitit li malad, li pa konn sa k ap pase konsa. Chita, chita, Di non, pitit, di non. Chita, chita, chita pou nou pale. Chita sè m pou nou pale. M pa ta ka pa rele w. Paske lè w moun gen zanmi tout sa w gen se li menm pou li Wi pitit ou kè m kase la paske pitit ou a pa twò byen, li twonpe. Talè a etan m chita anndan m ap fè yon ti repoze m Julie leve maten an byen pwòp l al lekòl, mari m rele m di m men Julie tonbe. Mezanmi, sa tèlman ban m pwoblèm. Enben sa w fè sa doktè a di w pitit. Pwoblèm ki genyen, doktè a vini, li konsilte, li ban m fè egzamen, li preskri medikaman, pitit, m pral fè sa. Se fi ou ye, pa gen afè koze doktè. Ou wè sa l ap fè la, gon ti doktè anba, depi ou vle kounye a la, m ap mennen w lakay li a. Lè w pale m de doktè a, ki jan de doktè w vle di m? On ti wongan, li san pwoblèm, li fè travay li pwòp. Paske m te gen yon dam ki te, yon zanmi m, ki gen yon pitit ki te malad, se la m te mennen l. L ap trete l trè byen, l ap di w sa l genyen an. Ou pa bezwen pale ankò, m konn de kiyès w ap pale m. Ti ougan ki t anba a, sa w ap fèt. Mwen konnen sa w ap fèt. Ou fin pale. M pral lakay li kounya la paske se fi a fi nou ye, ou s on manman, m s on manman. Enben si w ap fè sa kounya la m ap ede w la, m pral avè w pou nou mennen l. Pa enkyete w, ou fin pale sè m. Mèsi sista. Se fi w ye, fò w bat kò w. Mèsi. Ou konn sa k pase, m mèt ale, m pral degaje m kounya, m ale paske se manman li pa ka ret anpil. Ale, m a rele w m a fè w konn sa k pase tande. W pa bezwen enkyete w. M a rele w dakò, babay, n a wè ankò. Mèsi anpil sè m.